Jounen 17 la, se jounen pou nou raple kisa Desalin fè nan listwa, listwa peyi Dayiti, nan listwa mond lan. Piske Desalin, li pa sèlman yon ewo nasyonal, li se yon ewo inivèsèl. Paske sa k fèt la la, se pou la premyè fwa nan listwa, yon pèp esklav kanpe, li kase chenn esklavaj e kreye yon peyi. Dan tout listwa de limanite, sa pa t janm fèt. Se nou sèlman ki fè l. E se poutèt sa ke jounen jodi a, yo pa padone nou lefètke nou te kase chenn esklavaj kòm pèp esklav, nou te kanpe yon peyi granmoun. Donk, se poutèt sa, pandan n ap komemore sasinay Desalin nan, nou gen 19 koze ki pèmèt yo voye mande pou twoup etranjè vin souye sòl papa Desalin nan. Nou di ke jounen jodi a, nou pa bezwen okipasyon, nou fè anpil espès okipasyon ki mete nou la kote nou ye la. E nou ekri 2 lèt deja, youn a Almagro pou n di l ke Ariel Henry ak tout ekip li, yo pa gen. Li te konn pwojè pou nou, li te di nou konsa fòk nou rete debou. E tè sa, se yon tè kèlkeswa nasyon an, depi w, menm si ou pa lib, depi w touche tè sa, ou te lib. Enben, enperyalis yo pa t kite nou jwi moman sa. E n ap mande a tout popilasyon ayisyèn nan, kesyon okipasyon an, m wè y ap jwe nan lòlòj nou, y ap voye kominikasyon fè kòmsi, fè nou kwè okipasyon an se yon bon bagay li ye. Okipasyon an pa bon, e mesye dam yo vin parèt kòm Dye pandan yo se dyab. Fò nou idantifye moun sa yo. E le Kanada, Lafrans, Etazini, se ènmi yo, ènmi nou yo ye, nou pa dwe ansanm avèk yo. Nou pa bezwen pou nou esklav sou fòm zanmitay. Wi nou konnen nou pa ka viv e pou kò nou. Wi nou konnen nou pa ka fè tout bagay pou kò nou paske diplomasi an li trè enpòtan. Men nou bezwen alye, nou bezwen zanmi nan lòt peyi. Nou pa bezwen pou yo pran drapo nou an, pou yo kraze l, pou yo mache sou li, pou yo pase l anba pye. Nou bezwen drapo nou an pou l leve byen wo. Viv Ayiti! Viv Ayiti lib! Viv Ayiti lib! Viv Ayiti lib! Viv Ariel se konze, Ariel se trèt, Ariel a tout 18 criminal yo, nou di nou pap ka vann peyi a, pèp souvren kanpe, paske nou menm nou pa bezwen viza, nou pa bezwen paspò pou nou pran lari a, Ariel ban nou peyi nou, aba okipasyon, aba Ariel, viv Desalin, viv Kabwa Lamò, viv Chalmay Peral, viv Rosalbon Babo, viv pèp ayisyen. M te di yo sa deja, m te di yo sa deja, m te di yo lendi madi se bwa kale li ye deja, mwen te di l. Nelson Delisma. Ariel Henry, revoke Ariel Henry, revoke Ariel Henry. Se pou nou di non a Ariel Henry ki pa gen ni manda, ni kalite, ni lejitimite pou angaje peyi a nan yon okipasyon. Ariel Henry vòlè yon anpliyasyon lakay Jovenel. E se sou baz sa a, yo fè yon tweet, yo mete l premye minis. Mentnan, nou nan lari a pou nou di Ariel Henry dwe debloke peyi a pou pèmèt timoun yo ale lekòl. Se sa ki mete n nan lari. Ariel dwe remoke pou l kite primati a pou timoun yo kapab rantre lekòl. Ok. E si l pa remoke, l pa kite peyi a, ki pwochèn inisiyativ la? Se pa sèl mwen nou bezwen dirije. Nou menm nou se de konseye. Tanzantan n ap avanse. Vous êtes des lâches. M wè nou wi. Lè bandi yo ap tire nou kouri. Men mwen menm pou mwen te la n ap bare m. Pase m a de men. Se pa vre? Kiyès n ap pwoteje? Wi yo ban w yon djòb. Kite djòb la. Kòb y ap peye w? Konbyen kòb? Ou touche 50 mil goud? Non. Ou pa touche 50 000 goud. M garanti w, si ke yon fanm milatrès ta renmen w, paran l ap vle pou yo tiye w. Men w ap pwoteje enterè yo. W ap pwoteje enterè yo. Poukisa w ap pwoteje enterè yo? Ey! Pran m non. Pran m! Ban m bay mesaj mwen nan anbasad. Epi m al pran palè a. Nou pa gen kran! Nou plante drapo nou apa Lèzetazini! Nou Viv la Rousse! Depi 1915 a 2022, n ap fè nou pase mizè. Nou revòlte! Nou pa fout kapab ankò! Nou di non a lokipasyon! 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 Mèsi. Nou granmoun, nou gen 218 lane depi nou egziste. Se sa k fè nou mande koperasyon Lachin. Ariel gen blan, nou menm nou gen pèp. Ariel gen blan, nou menm nou gen pèp. Nou di Ariel Henry pap ka krache sou kadav Desalin, sou kadav Rosalvo Bobo, sou kadav Benoît Batraville, sou kadav ansyen zansèt nou yo. Nou di nou pa nan okipasyon e n ap pran zam a la manyè de kapwa lamò pou n konbat kèlkeswa nasyon ki vle mete pye sou nou tè papa Desalin nan. Vwala, zanmi entènòt, kote nou ye a, yo vin devan anbasad la. Premye minis de facto, avan pale a esklav domestik yo, avan pale avèk kolon yo, m vle adrese m a polisye yo. Polisye yo, papa nou nan mizè, manman nou nan mizè, kouzen nou, frè nou nan mizè. M pa ka konprann sa k sot pase la a, kote n te ka mouri. Men, lanati kanpe avè nou pou n sòti. Se vre, gen moun ki voye wòch. Men sa pa di pou polisye yo se fè masak sa yo. An atandan, m ap di polisye yo, yo rete nan geto yo. Polisye yo, si Ariel Henry, majistra Petyonvil la, e pa Petyonvil, Akayè a, enfiltre lapolis la, l ap bay lajan pou yo tiye moun, pou yo bay gaz, e se pa nenpòt ki gaz. Ameriken yo, peyi Dayiti gen yon lidè jodi a, yon lidè ki diy, ki enfliyan, ki gen gran kapasite, e pèp la kwè ladan l, pèp la renmen l. Ameriken, gon jenès ki eklere, yo sou tout rezo sosyo yo, sa k pa sou rezo sosyo yo, yo gran. Ou gon klas mwayèn ke yo fin avè l, men ki entèlijan jodi a. Dyaspora eklere, sa w te ka fè nou 3 mwa de sela, jodi a w pa ka fè nou li. 18 novanm, ou wè sa k pase? Si Ariel pa demisyone, li p ap janm gen somèy. Gade, mesye bank yo, tande, mesye bank yo, si n pa korije kaye nou, n ap pèdi sa, n ap pèdi grav. Ou wè nou rive yon kote, nou p ap mande bank yo anyen ankò. Nou p ap mande bank yo desann dola. Nou p ap mande yo ban nou dola. Men, nou pral rive yon kote, mesye bank yo pral kriye si yo pa chanje vizyon yo. Kounye a, Ariel, Ariel, ou gen anpil tan pou kouri, ou pa vle kouri. Si w kite Ariel, ou kite pèp la pran desizyon l, tout bon vre, tout lajan w fè, ou pral pèdi l, ou pral sibi yon dechoukaj, bagay m pa konn vle repete. Semèn k ap vini, se lakay chak minis yo nou pral fè manifestasyon. Ankò ki pou chwazi ap ba nou kiyès ki pou dirije nou. Jodi a n di Ariel Henry se yon asasen, se yon kriminèl, sèkèy Ariel la ap vin la pou n di ke nou menm nou vin remèt mò sa ameriken mete ap souse pèp la, mò sa li mete. Jodi a nan manifestasyon kòm jounalis, se pou m di sa k ap pase nan peyi a, li pa epanye okenn sektè. Tout moun konsène de sa k ap pase an Ayiti. Ke w se jounalis, ke w se avoka, ke w se medsen, ou pa ka manje tou. Ou konn sa genyen nan metye ke m ap egzèse ki se jounalism? Ou mèt pa ka manje, moun pa, ou pa ka di moun sa. E se nan geto a w abite tou. Donk, m ap pwofite di patwon medya yo, fòk yo kòmanse revize salè jounalis yo, pou yo ba jounalis yo yon salè ki plizoumwen akseptab, avèk yon enflasyon 30 pousan. Donk, li adekwa pou mete sou lajan jounalis yo. Jounalis yo pa kab touche 15 mil goud, 10 mil goud ankò nan yon sal de redaksyon. Fò l pou pi piti 50 mil goud, fò patwon yo reflechi sou sa. Jounalis yo bouke, jounalis yo.